Ayayay. Tèlman pa renmen chita bò isi a. Demwazèl sa yo bay pou mari Cam nan pa janm pap fè m fè kòve. M vrèman pa kapab avè l ankò. M pral rele l nan telefòn lan pou m fè l konnen ke sa l fè m nan pa bon. Li fè m chita la. Sa fè plis ke inè m ap tann. 5 minit pase ankò, m garanti w depi m pa jwenn li m pral ale. Fi sa bay pwoblèm twòp. Bonswa bèl ti pitit. M ap obsève, sa fè lontan m wè w chita la. Sa k pase? W ap tann yon moun? Oh, epi w pa janm reponn mwen. Waw! M santi w vrèman boulvèse. M pral chita la avè w, menm si w pa ta vle, jiskaske zanmi w nan vini. Paske m garanti w, m p ap kite w chita pou kò w. Ayayayayayayay, la ou nève m plis. E kiyès ou ye, ki bò w soti pou panse m te ka aksepte w vin chita bò kote m nan? Ah bon, m wè ti jeu an, sa w anvi fè? Ou anvi vin kidnape m? Osinon ou panse se fanm lari m ye, ou vin pwofite? Se sa w bezwen? Eskize w devan m nan tande monchè, avan m fè w demaskole avèk kout pye. Hum! Men, se pa anyen. M te jis vle fè w santi ke w pa poukò w. Epi, m pa nenpòt moun tou. Ayayay! M se fanm ki pi chansez nan mond lan. Gason tout fanm ap chèche a, men se nan de pla men m li vini. Homme le plus sincère. Men kite m di w yon bagay monchè. M pa bezwen moun vin chita bò kote m. Si se plas nou bezwen, m pral ba ou l kounya la. Ay mesye, gad kijan ti pitit la fè m malonèt. Poutan se ede m te vle ede l. Li voye m anlè l pa atrap. Ou wè ti demwazèl sa a? Fòk m kwaze avè l kanmenm! E se li k pou madanm mwen. O wi Marikam, se la pou m ta jwenn ou vre. Anndan douch ou, w ap fè mekòp, w ap fè makiyaj, pa vre? Tandiske w mete m chita sou yon plaj la, m ap veye w, m ap tann ou, m pa janm ka jwenn ou. E gras a ou menm, m ap di w mèsi anpil, gras a ou menm, m jwenn yon jenn gason sou plaj la ki vin ranse nan tèt mwen, ki vin pale anpil, ki vin di m sesi, ki vin di m sela. Li vin manke m dega. M di w mèsi anpil, oke sè m nan. Ah! Kisa? Ou reponn li? Ou di l wi nou renmen? Di m non, ou resi gen nèg la atò? Ou fè ti bo pou li? Hey! Ah Maricam, franchman ou pap chanje. Malgre sa w fè m nan se do w ap griyen, pa vre w ap pase m nan betiz. Si m gen nèg la atò, si m gen nèg sesi, si m gen nèg sela. Konnen byen lè m gen nèg la e ou k ap premye konnen ok. Men m di w mèsi anpil. Mèsi anpil. Bon tande non. Ou konnen bagay nou te pale a, aswè a m ap mete l devan manman m wi pou m di manman m sa. Pou m ka ale Lagonav. Jan bagay la ye a la, fò m al lakay marenn mwen, m pap ka rete. M pap ka rete, fò m al lakay marenn mwen. Ou konnen menm si m lwen, n ap toujou pale baz ret baz. Ale Akantas, m vrèman dezole ok kokot. Ou konnen fò m fè mekòp avan m sòti. Antouka, m ap byen sonje w sista. Bon, ok. Al di manman sa. Epi m ap fè, m ap fin fè mekòp lan, aprè m pral jwenn ou. Bon pitit mwen, kote w te ye tann dat sa m ap rele w mwen pa janm tande w? Manmi, m te rive lakay Marikam anba manmi. Nan ki lòt kay ou konnen m genyen pou m mache isi a? Depi w pa wè m manmi, ou deja konn se lakay Kam m ye. An palan de sa manmi, ou konnen m te gon bagay pou m di w, m ap di w li jodi an wi. Chita pou m ka di w sa m ap di w la man.